Alò, Bondye beni ou, tout moun ki grangou pou Jezi, tout moun ki swaf Sentespri a. Waw, nou rejwi paske nou gen lavi ankò jodi a, nou rejwi paske Bondye sitèlman renmen nou. Li sitèlman renmen nou, li voye sèl pitit li pou l vini, janbe soti nan syèl la, antre sou latè pou l kapab vin sove nou. Nou rejwi pou sa. Byenveni ankò nan kou sa, Doktrin ELPAV e lavi Jezi. ELPAV, Legliz e Lekòl Pyè Angilè de la Verite. E n ap pale de doktrin, n ap pale de lavi Jezi nan etid sa. Gwo misyon nou kòm yon òganizasyon, kòm yon legliz, kòm yon lekòl, pi gwo misyon an se pou nou devlope kominote ki gen Kris nan kè, anseye lide jenerasyonèl, epi kiltive ekonomi nan Gwo Cheval, Ayiti. Jou an jou, nou akonpli yon ti pòsyon nan sa, e youn nan eleman ki fondamantal, ki sou labaz tout bagay nou fè, se etidye pawòl Bondye a. Se sa n ap fè jodi a. Nou sou leson 4 nan etid sa. Si ou poko wè lòt yo, ou ka retounen okòmansman, fè premye jiska 3. Nan objektif etid sa, objektif pou nou fè doktrin Bib la, oubyen objektif pou nou menm fè yon mesaj nan legliz. Objektif toujou dwe pou nou kapab konnen Bondye. Kiyès ki Bondye? Semèn pase, m te ba ou 3 vèsè pou ou kapab memorize yo. E m espere ke ou te fè kèk travay nan sa. M ap repase sou vèsè yo. E nou menm tou, nou ka repase yo avè m. Jan 17, vèsè 3. Lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezi Kri. Sa ban nou yon definisyon, kisa ki lavi ki p ap janm fini an. Nou konnen tout moun vle viv pou letènite. Tout moun pa ta renmen mouri epi gen yon finisman nan lavi yo. Men la, nan Jan 17, vèsè 3, Jezi ban nou yon definisyon lavi ki p ap janm fini an. Se pa sèlman pou nou viv pou letènite, men li esplike nou letènite se pou nou konnen Bondye menm. Lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezi Kri. Dezyèm vèsè a, Jan 8, 32. N a konnen verite a, lè sa a, verite a va ban nou libète nou. Ok, sa se yon pwen ki enpòtan anpil pou ki n ap etidye Bib la. Etidye Bib, se pa yon bagay nou fè pou nou ka goumen kont lòt legliz. Se pa yon bagay pou nou ka fè, pou nou ka fè dyalòg avèk moun, gade ki jan mwen konnen Bib la. Se pa yon rezon pou vante tèt nou devan legliz, men se pou nou konnen Bondye. Li di se lè nou konnen verite a, lè sa a, verite a va ban nou libète nou. Ok, depi nou konnen verite, n ap gen yon lavi an abondans, yon lavi ki pa sanble esklav ankò, yon lavi ki vrèman sanble ak Jezi. E twazyèm vèsè a, Jan 14, vèsè 6, pou ki n ap etidye doktrin avèk lavi Jezi? Jan 14, vèsè 6, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen. Se Jezi ki di sa, e nou menm nou vle konnen verite a, nou vle konnen lavi a, e nou vle antre lavi etènèl avèk Papa nou, ki se Bondye. E se sèlman Jezi ki fè sa posib pou nou. Twa vèsè sa yo, kontinye memorize yo, kenbe yo nan kè, epi lè sa a, ou pral konnen se verite yo ye. Ok, semèn pase, m te ba ou devwa. Devwa semèn pase, se pou li vye devwa pou jwenn avèk nou, epi pou nou li ankò Lik chapit 4, vèsè 16 a 30, epi Jan chapit 3, vèsè premye a 21. Ok, se sa m te ba ou kòm devwa. Epi nan dènye klas, nou te pase sou kat sijè. Nou te pale de ministè Jan Batis, kòman li te fè batèm, batèm nan dlo pou repantans, epi pi gwo bagay li te fè, se pou te entwodui Jezi. Bondye te bay Jan yon pwomès, lè ou wè Sentespri desann sou yon moun, lè w ap batize yo nan dlo, se li menm ki pitit mwen, se li menm k ap retire peche nan lemonn, e se li menm ki sove nou. Jan te fè sa vre, e nou te pale de batèm Kris, e nou pale de batèm dlo. Ok, batèm dlo se premye zak obeyisans kretyen, men sonje batèm an dlo poukont li, se pa li menm ki sove ou. Men se kwayans ou nan Jezi, lè ou mete lafwa ou nan Jezi kòm sèl sovè ou, sèl Senyè ou, lè sa a, ou sove, epi premye zak, premye bagay ou dwe fè kòm obeyisans, se pou batize an dlo. E nou fè yon ti pale de zansèt Jezi, kòman Adan te premye kreyasyon Bondye, epi Jezi li menm, li te vrèman akonpli misyon Adan. N ap pale plis sou sijè sa jodi a ankò, kòman Jezi li menm, li repran misyon okòmansman, e menm si Adan te pèdi nan wout, Jezi li menm, li akonpli misyon vrèman. E semèn pase ankò, nou te pale de tantasyon Kris la, kòman li soumèt li anba pouvwa Sentespri, e Sentespri dirije l, li mennen l nan rak bwa, li mennen l nan dezè, epi l te tante lè l te retounen. Se Satan ki pwoche devan l, li tante l, e tout fwa Jezi te tante, li te reponn avèk pawòl Bondye a. Se sa k fè yon vrèman bon egzanp pou nou menm, kontinye memorize pawòl Bondye, pou lè tantasyon yo vini, nou kapab genyen zam nan kè nou, zam nan men nou, pou nou goumen avèk manti Satan. Ok, avan nou antre nan nouvo etid jodi a, an nou priye ansanm. Papa Bondye nou, nou renmen ou. Waw, nou trè kontan pou nou gen lavi jodi a, pou nou gen souf, pou nou gen verite ou nan men nou. Mèsi anpil, Senyè, pou Bib la. Mèsi paske nou te gen moun nan legliz lontan ki pataje pawòl Bondye, jenerasyon an jenerasyon. Nou konnen, Senyè, ou te vin sou latè prèske 2000 an pase. 2000 an, ou gen yon legliz ki mache sou latè, ki kenbe fidelite ou, ki mache fidèl, ki pataje verite, ki preche levanjil. Mèsi, mèsi pou yo, Senyè. Mèsi pou yo menm nan lavi nou ki pataje levanjil avèk nou. E mèsi ou, Jezi, jodi a pou pawòl ou nan lavi nou. Mèsi paske nou ka li l, nou ka pataje l, e nou ka konprann li. Nou mande ou sajès ou, Senyè. Sentespri vin ranpli kè nou, ranpli panse nou. Nou vle konprann kiyès ou ye plis jodi a pase sa nou konprann. Ede nou pandan nou ouvri Bib la. O non de Jezi. Amen, amen. Ok, ann nou ouvri nan Lik chapit 4, vèsè 14. Lik chapit 4. La nou wè Jezi te viv nan pouvwa Sentespri. Li viv nan pouvwa Sentespri, pa nan divinite pa l. Lik chapit 4 vèsè 14, Jezi te anba pouvwa Sentespri Bondye a. Li tounen, li ale nan peyi Galile. Nan tout peyi a, se tout moun ki t ap nonmen non li. Annou mare vèsè sa a avèk Filipyen chapit 2, vèsè 6 a 8. Filipyen chapit 2, vèsè 6 a 8. Sa Bondye ye a, se sa l te toujou ye. Men li pa t janm konsidere sa tankou yon avantaj pou l te chache kenbe ak tout fòs. Vèsè sa a pale de Jezi. Okontrè, vèsè 7, okontrè, se li menm pou tèt pa l ki chwazi mete sa sou kote. Se fraz sa n ap pran ki enpòtan pou jodi a. Se li menm, Jezi, pou tèt pa l ki chwazi mete sa sou kote. Li te pito tounen yon domestik. Li pran fòm yon moun. Li vin tankou tout moun. Bagay sa ekstraòdinè. Li vin tankou tout moun. Vèsè 8, li rabese tèt li tankou yon moun li soumèt devan Bondye. Li obeyi Bondye jouk li rive aksepte mouri. Wi, jouk li aksepte mouri sou kwa a. Anpil verite ki pase nan vèsè sa yo. Nan Lik chapit 4, nou retounen nan istwa Jezi. Li sot fè batèm nan dlo, epi li soumèt li anba pouvwa Sentespri. Sentespri te dirije l antre nan rakbwa, nan dezè. Lè sa li jwenn tantasyon, epi l retounen. La nou jwenn li nan Lik chapit 4 vèsè 14. Li retounen, li te anba pouvwa Sentespri Bondye a, li tounen, li ale nan peyi Galile. Sa vle di l ap kòmanse fè ministè l. L ap kòmanse, l ap kontinye preche levanjil. L ap kontinye envite moun vin jwenn li e antre nan wayòm li. Men fraz sa, Jezi te anba pouvwa Sentespri Bondye a. Kisa l vle di pou nou? Dapre tout sa nou te pale de Jezi nan leson ki sot pase yo, kòman, tankou Jan premye, Jezi se pawòl Bondye, pawòl la te Bondye, e pawòl la te tounen lachè. Ok, Filipyen 2, se li menm ki chwazi mete sa sou kote. Filipyen 2, vèsè 6 a 7. Nan vèsè 7, se li menm, pou tèt pa l, ki chwazi mete sa sou kote. Ok, imajine w, ou gen Papa Bondye ki nan syèl la. Nou konnen dapre tèks Bib la, Jezi li menm li pa t gen yon kòmansman, men li se pawòl Bondye a, e pawòl Bondye a se Bondye. Menm si tèt nou pa ka konprann nèt kòman sa kapab posib, fòk nou soumèt nou anba Bib la. Ok, Jezi li menm, li pa t gen yon kòmansman, menm jan avèk Papa Bondye. Paske sonje, se pa yon papa avèk pitit tankou nou menm. Nou menm, lè nou se yon moun, nou marye ak fi, lè sa nou fè pitit, kounye a nou devni papa. Men Bondye li menm, li pa t devni yon papa, se konsa li egziste pou letènite. Papa Bondye, Pitit Bondye a, avèk Sentespri Bondye a. Yo pa gen twa, pa gen twa ladan yo, men gen twa pèsonaj, gen twa pèsonaj Bib la esplike nou yo diferan, men an menm tan Bib la esplike nou yo fè yon sèl, paske gen yon sèl Bondye. Gen yon sèl Bondye. M ap eseye esplike sa san nou tonbe twò lwen nan difikilte sa. Men, Jezi te anba pouvwa Sentespri Bondye a. Kòman sa kapab posib? Si Jezi se pawòl Bondye ki se menm jan avèk Bondye, men nou wè yon ti èd nan Filipyen chapit 2. Jezi li menm, li chwazi mete sa sou kote. Ok, nan vèsè sa, Filipyen 2, vèsè 7, li chwazi mete sa sou kote. Kisa ki sa? Kisa Jezi mete sou kote? Si nou retounen nan vèsè 6, li di, sa Bondye ye, se sa l te toujou ye. Men li, Jezi, li pa t janm konsidere sa, sa ankò, kisa li ye? Tout sa l te ye avan. Jezi, tout sa l te ye avan Bondye, li chwazi pou mete sa akote, epi nou kontinye, li te pito tounen yon domestik. Li te pito tounen yon domestik, li pran fòm yon moun. Bondye menm, ki te egziste pou tout tan, pou letènite avan, li chwazi tounen yon domestik, li pran fòm yon moun, li vin tankou tout moun. Sa se pi gwo egzanp imilite nou ka jwenn nan tout egzistans, ni nan Bib la. Vèsè 8, li rabese tèt li tankou yon moun, li soumèt devan Bondye. Sa vle di Bondye, se la nou pa ka imajine l trè byen, paske Bib la ap di nou, Bondye menm, jan li te ye, li te egziste nan yon sans, epi li menm te chwazi pou l rabese tèt li, pou l kapab tounen yon moun, yon domestik. E kounye a domestik sa, nou rele l Jezi sou latè. Domestik sa, li gen yon relasyon avèk li menm. Nou menm nou pa ka konprann sa, men Bondye, li gen yon jan pou li toujou nan syèl la, pou li pi gran pase sa nou ka konprann. E an menm tan, li mete tout sa li ye nan yon sèl imen nou rele Jezi. Sa, se yon gwo, gwo, gwo mirak. E nou sèlman kapab konprann ase pou nou ka kwè Bib la, se pouvwa Sentespri anndan nou kapab ede nou genyen konpreyansyon kiyès ki Bondye sa ki kapab fè sa. Men, n ap li Bib la e n ap kwè l, menm si li pa fè sans nan tèt li, nan tèt nou, n ap toujou priye, n ap toujou mande Sentespri pou ede nou. Ok? Men gwo pwen nou vle touche la, se Jezi soumèt tèt li anba pouvwa Sentespri Bondye a. Ok, Jezi ki se pawòl la, ki se Bondye, li tounen moun e li soumèt li anba Sentespri. Ann nou chache Ebre chapit 4, vèsè 14 a 16. Paske rezon sa, rezon Bondye fè l konsa, se paske li renmen nou. Sitèlman li renmen nou. Se sa k fè l devni yon imen pou li kapab montre nou kijan li renmen nou. Ebre chapit 4, vèsè 14 e 16. Ann kenbe fèm nan konfyans nou genyen an, paske nou gen Jezi, Pitit Bondye a, k ap sèvi nou yon gwo gran prèt. Li travèse syèl la. Ou sonje jan m te di l? Li travèse syèl la. Li soti anlè. Men syèl la li menm, li pi gwo pase sa nou konprann. E li soti la pou l vini sou latè. N ap retounen Ebre chapit 4. Li travèse syèl la jouk li rive devan Bondye menm. Ok, e pa sèlman li soti anlè pou l desann vin jwenn nou, men lè l fin travay li sou lakwa, li fè sakrifis sa, li retounen travèse syèl la ankò pou l rive devan Bondye menm. E se sa ki fè li gran prèt nou an. Gran prèt, kisa li ye? Prèt. Prèt se yon moun ki fè mitan devan Bondye epi sa ki pa Bondye. Ok, men nou menm, nou menm anba isit imen, paske nou te peche, nou antre nan ras Adan, e nou separe, nou pa ka rive jwenn Bondye ankò. Men, Jezi ki soti Bondye pou vin jwenn nou sou latè, lè sa li mouri sou lakwa, e kounye a li monte retounen jwenn Papa Bondye ankò. E kounye a, akòz tout travay Jezi, nou menm ki te la, nou kapab fè koneksyon avèk Bondye ankò. E pou sa nou di, Alelouya, nou rejwi, paske li se gran prèt nou an. Ebre 4, vèsè 15, gran prèt nou an, se pa yon moun ki pa kapab soufri ak nou nan feblès nou. Okontrè, nou gen yon gran prèt ki te pase anba tout kalite tantasyon menm jan ak nou. Si Bondye menm li rete nan syèl la e l pa t desann tèt li pou l vin sou latè, li menm li pa t ka devni yon gran prèt pou nou. Men, tèlman, sitèlman li renmen nou, li devni yon moun, Filipyen 2, devni yon esklav, yon domestik, menm jan tout moun ye, li mete lachè pou l kapab sibi tout tantasyon menm jan ak nou. Men, Ebre 14, vèsè 15 ankò, li pa t janm fè okenn peche. Li pa t janm fè okenn peche. Vèsè 16, se poutèt sa, ann pwoche avèk konfyans devan fotèy kote Bondye ki renmen nou an chita. Ann pwoche ak konfyans. Se la n a jwenn padon pou peche nou yo. Se la n a jwenn pou gremèsi sekou n ap bezwen lè nou nan nesesite. Alelouya! Nou rejwi paske nou kapab pwoche bò kote Bondye anba san Kris ki mouri pou nou. Paske li menm te idantifye tèt li avèk nou e li te devni menm jan nou ye, tankou moun, pou l kapab pase anba tout kalite tantasyon, men l pa t janm fè okenn peche. Se sa ki ba li otorite pou l devni gran prèt nou, pou fè nou menm ki imen, fè yon sèl avèk Bondye ki anwo nan syèl la. Ok, Jezi li menm, li vin nan pouvwa Sentespri, paske l te mete pouvwa pa l akote. Li chwazi mete sa sou kote, divinite pa l, li mete akote, pou l kapab devni yon imen, menm jan nou menm, epi l viv anba pouvwa Sentespri Bondye a. Pouki sa enpòtan? Sa enpòtan paske Jezi mande nou, kòm imen, swiv li. Kounye a, chak moun nan lavi nou, nou gen yon chwa. Anba ki otorite n ap viv? Èske se anba otorite lachè nou? Èske se anba otorite Satan? Oubyen èske se anba otorite Jezi? Ki se, eskize, anba otorite Sentespri Bondye a. Pi devan, n ap dekouvri plis nan kòman Sentespri fonksyone avèk nou e kiyès li ye. Men avan sa, gen yon bèl vèsè ki nan menm kote nou ap etidye nan Lik chapit 4, vèsè 15. Lik chapit 4, vèsè 15, n ap retounen la. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg. Tout moun t ap fè lwanj li. Tout moun t ap fè lwanj Jezi. Ok, sa soti apre Jezi batize, apre l tante, li retounen anba pouvwa Sentespri, kounye a l kòmanse fè ansèyman pou moun nan zòn, nan peyi Izrayèl. Li kòmanse fè ansèyman. Apre l fè sa, tout moun t ap fè lwanj li, dapre Lik 4, vèsè 15. Ok, sa enpòtan, paske m panse toujou gen moun nan mitan nou, nan Ayiti e plizyè kote, ki poko fè konprann, yo poko kwè Jezi menm se Bondye. Men sa se yon lòt kote nan Bib la ki di Jezi se Bondye. Si Jezi menm kite moun adore l, sa vle di li menm resevwa lwanj, li resevwa adorasyon, li menm li tou dakò ke li se Bondye. M p ap li tout vèsè sa yo, men m ap site yo. Ou ka ekri l, paske m panse nan nivo kote nou ye, leson 4 nan etid sa, ou deja dwe konnen pou parèt avèk Bib ou e kaye, e avèk yon bagay pou ekri. Ekri sa nan kaye ou. Matye 2, vèsè 11, Maji yo adore Jezi. Matye chapit 8, vèsè 2, yon moun ak lalèp vin adore l. Matye chapit 9, vèsè 18, yon chèf jwif adore Jezi. E rès sa yo, ou ka ekri l sèlman. Matye chapit 14, vèsè 33. Matye chapit 15, vèsè 25. Matye 20, vèsè 20. Mak chapit 5, vèsè 6. Jan chapit 9, vèsè 38. Matye 28, vèsè 9 e vèsè 17. Epi Revelasyon chapit 5, vèsè 11 rive 14. Plizyè kote nan Nouvo Testaman, kote ke nou deja konnen nan Ansyen Testaman gen yon sèl Bondye, ou pa kapab adore lòt dye, ou pa ka adore zidòl, ou pa ka adore moun, e si ou fè sa, Bondye ap pini ou. Men kounye a nan Nouvo Testaman, Bondye tounen moun li menm, epi moun nou rele Jezi, li resevwa adorasyon. Sa vle di li tou dakò, moun yo adore l, sa vle di li se Bondye. Paske kèk moun kòmanse kwè Jezi se Sovè a e yo adore l tankou li se Bondye, lòt yo kòmanse vle touye l. Ok, kounye a gen divizyon. Gen pèp Izrayèl, e anndan yo gen Jezi avèk disip li yo. Kounye a, moun ki kwè Jezi se Sovè a, yo devni yon patisyon, yon ti gwoup anndan pèp Izrayèl. Men, lòt moun, rès pèp Izrayèl, yo kòmanse vle touye Jezi. Nou li sa nan Lik chapit 4, vèsè 28 a 30. Li di, tout moun nan sinagòg la te byen an kòlè lè yo tande pawòl sa yo. Yo leve, yo trennen l andeyò lavil la, yo trennen Jezi, yo rale l ak rad li. Sa fèt deja nan kòmansman ministè a. Souvan nou panse, 3 zan Jezi t ap fè ministè a, li pa t gen twòp pwoblèm. Men sa fèt okòmansman. Deja gen moun ki an kòlè, deja gen moun ki trennen l andeyò lavil la. Vèsè 29, yo mennen l sou tèt ti mòn kote lavil la te bati, yo t ap pare pou yo jete l anba nan falèz la. Men, Jezi pase nan mitan yo, li chape kò li. Kòman sa ka fèt? Waw, gade yon mirak. Gen moun ki an kòlè, yo vle touye Jezi, yo pran li, yo pre pou yo voye l nan yon falèz pou touye l. Men li di nan vèsè 30, men Jezi pase nan mitan yo, li chape kò li. Lè sa a, li poko gen anpil moun ki sou li, ki nan gwoup disip li a. Men l kòmanse ansèyman, epi nou kòmanse wè gen moun ki kwè l, gen moun ki fache paske yo pa vle chanje sistèm relijyon yo. Yo renmen sistèm relijyon paske yo ka gen pouvwa, yo ka gen otorite sou moun, yo ka fè yo peye taks nan tanp la, e yo ka kenbe moun nan esklavaj. Se sa relijyon an fè. Nou wè sa fèt nan Ayiti ni nan Etazini. Moun yo renmen relijyon, yo renmen moun ki peze yo di e pataje ki lalwa m bezwen swiv pou m ka sove. Menm moun sa a, yo vle touye Jezi. Yo menm yo vle kenbe relijyon pou yo ka kenbe plas pouvwa yo. Yo dirije pèp yo avèk fache, kòlè nan kè yo, yo dirije pèp yo avèk gwo lòd. Fòk ou fè sa, fòk ou pa fè sa, E si ou pa fè sa, ou pa sove vre, sèlman si ou fè bagay konsa, ou kapab sove. Tout sa, se lalwa, e lalwa pote relijyon, e relijyon bon pou lachè sèlman. Men relijyon li menm, li pa bon pou lavi nan Lespri Bondye a. Ok, nou t ap pale de kòman Jezi fè lavi, fè ministè l anba pouvwa Sentespri. Ok, li devni, li tounen imen, li tounen lachè, li batize nan men Jan Batis la, e Papa pale devan tout moun, pakèt moun ki di, men pitit mwen, mwen kontan avè l, fòk ou swiv li. Epi an menm moman, gen Sentespri ki desann sou Jezi. Kounye a, Jezi retounen sot nan dezè a pou kapab kòmanse fè ansèyman, pou kapab fè ministè l, e nou deja gen yon separasyon. Nou gen kèk moun ki kwè nan Jezi, yo adore l, epi tou nou gen anpil moun ki vle touye l. Men Jezi sou yon misyon. Li sou yon misyon e pa gen yon moun ki detounen l nan misyon sa. Misyon sa pou l sove nou. E nou konnen fòk li mouri sou lakwa pou l ka devni yon madichon pou tout moun, pou l kapab libere nou e padone nou anba dèt peche a. Men pou l fè tout sa, li te bezwen fè l anba pouvwa Sentespri. Pouki? Mwen wè l, Jezi te fè l konsa paske li mande nou menm, kòm imen, pou nou fèt yon dezyèm fwa, nou pral pale sa talè, pou nou fèt yon dezyèm fwa, pou nou menm kapab viv anba Sentespri Bondye a, menm jan Jezi te fè pou nou. E si nou ap viv anba pouvwa Sentespri a, nou bezwen konnen kiyès ki Sentespri. Nou li nan zòn kote nou ye a, nan Lik chapit 4. Pandan Jezi kòmanse bay ansèyman, li te pase nan yon sinagòg, sa vle di yon kote yo fè legliz, yon kote yo reyini pou anseye. E gade, yo bay li yon tèks ki soti nan Ezayi, e Jezi menm li li vèsè sa yo. Lik chapit 4, vèsè 18 a 19. Li di, Lespri Bondye a sou mwen. Li chwazi m pou m anonse bon nouvèl la bay pòv yo. Li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo lage, pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò, pou m delivre moun y ap maltrete yo, pou m fè yo konnen lè a rive pou Bondye vin delivre pèp li a. Bèl mesaj. Premye mesaj Jezi bay moun yo an piblik. Li di, mwen la, mwen nan Lespri Bondye, e nou la pou delivre ou. Nou la pou delivre ou. Ou menm ki anba esklavaj, ou menm ki avèg, ou menm ki anba men moun k ap maltrete yo. Mwen la pou m delivre yo. Kòman Jezi ap delivre yo? Nan epòk sa a, Izrayèl te anba dirij, yo te anba yon lòt peyi ki rele Wòm. Wòm li menm ki sou tèt pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl panse Sovè a ap vini e l ap goumen kont peyi Wòm pou yo kapab devni yon pèp ki lib, yon pèp ki dirije tèt yo ankò. Malgre yo panse sa, Jezi li vini pa pou l fè l konsa. Wi, li vini pou ba yo liberasyon, men l pa vini tankou Henri Christophe, li pa vini tankou Dessalines, li pa vini tankou Toussaint. Men li vini tankou yon sèvitè. Li vini tankou yon domestik. Sonje nan Filipyen chapit 2. Li vini tankou yon moun k ap sèvi lòt yo. Li vin pou devwale kijan nou dwe viv tankou imen. Menm si nou se esklav anba yon lòt peyi, nou kapab jwenn libète Sentespri pote pou nou. Ok? Se sa ki premye wòl Sentespri a. Li se liberatè. Sentespri se premye liberatè. Ok? Jezi di sa nan deklarasyon li, li site vèsè yo ki site nan, ki soti nan Ezayi, m panse chapit 61. L ap li tèks sa, li di, Lespri Bondye a sou mwen. Mwen la pou m anonse bon nouvèl la bay pòv yo. Li voye m pou tout prizonye yo konnen yo lage, yo lage, pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò, pou m delivre moun y ap maltrete, pou m fè yo konnen lè a rive pou Bondye vin delivre pèp li a. E lè sa a toujou egziste pou nou jiskaprezan. Paske Jezi menm li te ouvri pòt pou wayòm Bondye a parèt sou latè, nou menm, kounye a li devni nan men nou. Nenpòt moun ki kwè nan Jezi, kounye a nou genyen Sentespri anndan nou, nou genyen tout fòs, tout otorite Jezi te genyen sou latè. E se sa k fè Jezi bese tèt li pou l kab montre nou kijan nou dwe mache sou latè. Depi li fè sa, kounye a nou menm, kòm imen, nou kapab soumèt nou anba Lespri Bondye pou nou fè menm mesaj, menm pouvwa Jezi genyen. Pou nou kontinye bay esplikasyon kiyès ki Sentespri, ann ale nan 2 Korentyen chapit 3 vèsè 17. Kilès Senyè a pale la a? Se Lespri Bondye a. Kote Lespri Bondye a ye, la gen libète. La gen libète. Nou ka mande nou, èske anndan panse m, èske anndan kè mwen gen libète? Si se wi, ou konnen se pitit Bondye ou ye, ou konnen ou deja delivre, epi, wi, ou gen libète paske Sentespri Bondye anndan ou. Si ou panse nan tèt ou, nan kè ou, kè sere, ou gen kòlè chak jou, ou gen jalouzi sou moun chak jou, ou panse, ah, m te dwe fèt nan Etazini pou m kapab yon Ameriken. Sa k fè m fèt nan Ayiti konsa? La, ou se yon esklav de Satan. Si ou gen manti sa ki toujou pase nan tèt ou, ki toujou kenbe kè ou, sanble ou poko yon pitit Bondye paske w ap mal panse. Lòt bagay Satan kapab gen nan kè ou, ou kapab rayi moun fasil. Ou ka panse, wow, mwen pi bon pase yo. Ou ka panse lòt moun dwe sèvi ou. Tout sa soti nan panse Satan, ou poko jwenn libète Sentespri a. Depi Sentespri anndan ou, ou pral jwenn tout manti sa yo demanti. Yo ap lage ou. Epi ou pral jwenn libète nan prezans Bondye. Galat chapit 4 vèsè 6 a 7. Galat chapit 4 vèsè 6 a 7. Pou fè nou wè nou se pitit li tout bon, Bondye te voye Lespri Pitit li a k ap rele Papa a nan kè nou. Se Lespri Bondye a k ap fè anndan kè nou rele Bondye nou Papa. Si nou poko konnen Bondye se Papa ou, ki renmen ou, ki pran swen ou, ki ba ou lavi ki p ap janm fini, sa vle di ou pa t gen Lespri Bondye anndan ou, ou poko rekonèt ou se yon pitit Bondye. Vèsè 7, konsa, ou pa esklav ankò, ou se yon pitit. Si ou se yon pitit Bondye, Bondye va ba ou tout byen li sere pou pitit li yo. Alelouya. Si nou se pitit Bondye, nou pral resevwa tout sa Bondye genyen, paske li renmen nou. Men, kòm Jezi te fè tout travay li pou fè nou antre nan wayòm li, pou fè nou antre nan eritaj nou dwe genyen kòm pitit Bondye yo. Pandan nou rele nou menm tèt nou pitit Bondye, nou pa janm egal avèk Jezi ki se sèl pitit Bondye a. Ok, li se sèl pitit Bondye a, nou menm se yon pitit Bondye. Nou se youn nan mitan anpil, men Jezi menm se sèl pitit Bondye a ki fè l posib pou nou tout kapab devni pitit Bondye yo tou. Ann ale. Sentespri se pi gwo ankourajè. Kiyès li ankò? Sentespri se pi gwo ankourajè. Jan 14, vèsè 16. M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou l ka toujou la avèk nou. Se Sentespri k ap montre nou verite a. Ok, Papa a ap ban nou yon lòt moun pou l ankouraje nou. Pou l ankouraje nou. Sentespri li menm, lè n ap panse de èske m ka tande vwa Bondye? Vwa li pral toujou yon ankourajman pou nou. Paske Sentespri ap toujou pataje verite avèk nou, l ap toujou ankouraje nou. Epi ankò, Sentespri se pi gwo pwofesè. Si nou te gen yon bon pwofesè nan lavi ou, ou konnen ki valè li te fè nan lavi ou. Lè ou kòmanse nan klas li, gen anpil bagay ou manke konprann, men travay pwofesè a, se pou l gen anpil enfòmasyon, e pa sèlman pote mete l devan ou, men travay pwofesè a, se pou l tounen enfòmasyon e mete l antre nan yon bagay ki rele sajès. Ok, sajès, se li mande karaktè. Sajès, li mande bon jan konpòtman. Sajès, li pran enfòmasyon, epi li ranje l nan tèt nou, nan kè nou, epi li ede nou konprann kisa nou dwe fè ak enfòmasyon sa a. Se sa ki travay pwofesè a, e se Sentespri ki pi gwo pwofesè a. Jan 14, vèsè 26. Moun ki pou vin ankouraje nou an, se Sentespri. Se Papa m k ap voye l nan non mwen. Sentespri sa a va montre nou tout bagay. L a fè nou chonje tout sa m te di nou. Ok, imajine ou t ap viv sou latè avèk Jezi, epi ou te gen obligasyon sonje tout sa l di ou. Ou pa bezwen pè, paske Jezi pwomèt lè l retounen ak Papa l nan syèl la, yo menm, y ap voye Sentespri a k ap chonje ou tout sa Jezi te montre yo. Sa vle di, li se pi gwo pwofesè a. Epi tou, se Sentespri Bondye a ki fè dezyèm nesans nou vre. San Sentespri, nou pa ka fèt yon dezyèm fwa. Ok? Fè yon ti sonje, lè Jezi te fèt nan vant Mari, sonje li di, se Sentespri Bondye a ki desann sou Mari ki fè l ansent. Ok? Li fè l ansent avèk Jezi, epi se menm Sentespri Bondye ki fè nou menm fèt yon dezyèm fwa nan yon lavi espirityèl. Ok? Women chapit 8, vèsè 15 a 16. Lespri Bondye ban nou an, se pa yon lespri k ap fè nou esklav pou n ap tranble devan Bondye toujou. Èske ou santi ou se yon esklav devan Bondye? Si ou santi ou se esklav devan Bondye e ou toujou tranble devan l, ou poko rekonèt kiyès ki Sentespri anndan ou. Women 8, vèsè 15 a 16, Lespri Bondye ban nou an, se pa yon lespri k ap fè nou esklav pou n ap tranble devan Bondye toujou. Okontrè, Lespri Bondye a fè nou tounen pitit Bondye. Se sa m te di w, se travay Sentespri k ap fè nou fèt yon dezyèm fwa. Se li menm, se li menm ki pèmèt nou rele Bondye Papa. San Sentespri anndan nou, nou p ap ka rele Bondye Papa mwen. Lespri Bondye a, vèsè 16, Lespri Bondye a bay lespri pa nou an lasirans se pitit Bondye nou ye. Ok, se paske Lespri Bondye anndan nou, kòm pitit li, ki fè nou menm konprann, wi, nou se pitit Bondye a. Vèsè a di, Lespri Bondye a bay lespri pa nou lasirans se pitit Bondye nou ye. Gen moun ki mande kesyon, kòman yon moun, si Sentespri se yon moun, kòman l kapab anndan nou kòm yon lòt moun? Men, sa se yon reyalite espirityèl ki fè Bondye li menm antre anndan nou. M pa ekri vèsè a, men ou konnen nan 1 Korentyen 3, panse chapit 3, li di, èske ou pa konnen ou se tanp Bondye a? Si ou menm ou fèt yon dezyèm fwa, li sèlman posib lè Sentespri antre anndan ou, epi Bib la rele nou tanp Bondye a. Sa vle di Sentespri ki Bondye antre anndan nou e nou fè yon sèl, lè sa a nou rele tanp Bondye. E sa se yon reyalite espirityèl. Paske nou menm, wi, nou genyen kò fizik sa, men, premyeman, kiyès ki Pastè Jesse? Mwen se yon lespri. Ok? Paske si ou koupe ponyèt sa, si ou koupe youn nan pye m, si ou koupe lòt ponyèt avèk lòt pye m, menm si m pa ka deplase, m pa ka fè okenn travay, men mwen toujou rete Jesse paske m gen lespri m anndan kò sa. Epi sonje, kò sa, wi, li pral mouri, li pral devlope, Bondye pral ban nou yon dezyèm kò. Sa, kò sa, se tankou yon grenn, yon semans. Lè kò sa a mouri, nou pral gen dezyèm kò a ki p ap janm mouri. Sa vle di lespri ki anndan kò sa a pral jwenn yon nouvo kay ki toujou rele Pastè Jesse, ki toujou rele Jesse, e lè sa a, kò sa a p ap janm mouri. Men, antouka, Lespri Bondye a bay lespri pa nou lasirans se pitit Bondye nou ye. Ok, ann nou pale de fèt yon dezyèm fwa. Jan chapit 3, vèsè 3. Fèt yon dezyèm fwa. Jezi ap pale avèk mesye Nikodèm. Jezi reponn li, Sa m ap di w la, se vre, wi. Pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Kisa sa vle di? E pou ki rezon Jezi ap pale konsa avèk mesye a? Ann nou fè yon ti bak, gade sitiyasyon lemonn an gwo. An gwo, peyi kote Bondye wa a, nan syèl, li nan syèl. Kote Bondye wa a, se nan syèl. Sa rele wayòm Bondye. Lè Bondye te fè Adan, premyèman, nan jaden Eden, li te gen objektif pou etabli wayòm li sou latè. Men, Adan te vin soumèt anba tantasyon sèpan an ki fè l pèdi otorite sou latè. Sa vle di Adan li menm, li te pitit Bondye, vre, men li te soumèt anba otorite Satan, e li remèt otorite sou latè avèk Satan. Bondye li menm, li pa t jete plan li, men paske Bondye te kreye latè pou imen kapab gouvène sou li, Bondye deside tounen imen li menm. Tout sa m sot di w, se levanjil la. Se gwo rezon Bondye te tounen antre nan lachè, nou rele l Jezi, se pou l sove nou. Se pa sèlman pou nou ka ale yon kote pou nou antre wayòm Bondye, men gwo rezon, gwo plan Bondye, se pou wayòm Bondye a etabli sou latè. E nou menm nan fòs pa nou, nou pa t ka fè sa. Nou gade tout istwa pèp Izrayèl, nan fòs pa yo, yo pa t ka swiv lalwa, yo pa t ka, menm si yo te fè tanp la prezans Bondye te nan mitan yo, yo pa t ka fè wayòm Bondye a etabli sou latè nan fòs pa yo, nan lachè. Yo te oblije tann Sovè vini, ki rele Jezi, pou l mache nan otorite Sentespri a, pou montre nou kòman nou ka obeyi Bondye. Li fè l egzakteman jan nou dwe fè l, li fè tout travay li san peche, epi l te mouri nan plas nou, paske nou te remèt fòs, nou te remèt otorite latè nan men Satan. Men paske Jezi pa t fè okenn peche, e l mouri nan plas nou, li desann antre nan lanmò kote Satan se wa. Satan se wa nan zòn lanmò a. Ok, men Jezi li menm li antre nan lanmò pou l retounen pran otorite nan men Satan, e li resisite, e li di, men disip mwen yo, men premye otorite ou te genyen sou latè. Resevwa l ankò, fè disip nan tout nasyon. Fè tout nasyon sou latè devni disip mwen ankò. Se gwo istwa Jezi te fè pou nou. E kounya, fòk nou genyen kwayans, fòk nou genyen lafwa nan tout sa Jezi vle pou nou, pou nou resevwa otorite sa ankò, pou nou kontinye detwi travay Satan nan tout lemonn, nan peyi Ayiti, gen anpil kote legliz la fèb. Legliz la fèb nan peyi Ayiti. Legliz la fèb nan peyi Etazini. Gen twòp moun ki domine sou lòt moun san yo pa renmen yo, san yo pa konprann kiyès yo ye nan Jezi. Men, apre Jezi fè travay pa l sou lakwa, li antre nan lanmò pou l detwi Satan, pou l resevwa otorite ankò. Kounya, li parèt e li di nou, fòk ou fèt yon dezyèm fwa. Paske premye nesans nou, nou fèt anba madichon Adan. Nou fèt anba madichon Satan. Fòk nou fèt yon dezyèm fwa pou nou kapab resevwa tout pwomès Bondye a ki se wayòm li. Jan chapit 3, vèsè 5 a 6. Jezi reponn li ankò, sa m ap di w la se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote wa a si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Lachè soti nan lachè, lespri soti nan Lespri Bondye a. Ok, ou pa ka rete menm moun ou te ye avan, eskize, ou pa ka rete menm moun ou te ye avan ou te kwè nan Jezi. Nouvo nesans sa a vle di vye moun ou te ye mouri e ou devni yon nouvo kreyasyon. Ou devni yon pitit Bondye. Se sa ki bon nouvèl la, se sa ki levanjil. Jezi menm, li vini pou devwale tout wayòm Bondye a ba nou. Li menm, li deja akonpli travay li sou lakwa pou nou kapab devni pitit Bondye tou. Ok, depi nou fèt yon dezyèm fwa, nou sèlman ka fèt nan dezyèm nesans la si nou mouri akoz de kiyès nou te ye. Ann nou gade nan Women chapit 6, vèsè 3 e 4. Kèk minit ankò, epi nou pral fini. Women 6, vèsè 3 e 4. Èske nou pa konnen sa? Nou tout ki resevwa batèm pou n te fè youn ak Jezikri, avèk batèm sa a nou te fè youn avè l nan lanmò li. Se sa k fè, avèk batèm nou an, nou te antere ansanm avè l. Nou te mouri ansanm avè l tou. Men, menm jan Papa a te fè l leve soti nan lanmò avèk gwo fòs pouvwa li, konsa tou nou menm, nou ka mennen yon lòt lavi. Ok, fèt yon dezyèm fwa, li vle di ou ap mouri akoz de kiyès ou te ye. Ou te nan ras Adan, ou te fèt anba madichon Adan, ou bezwen fèt yon dezyèm fwa dapre Lespri Bondye a, si ou vle antre wayòm nan. Li posib avèk lafwa. Li posib paske Jezi te devni yon imen, li mouri e san li te koule, yo te mete kouwòn de pikan sou tèt li, li te kenbe plas li sou lakwa, menm si li te kreye tout pyebwa, li te kreye tout mòn, tout latè, Jezi te kreye, men l chwazi monte e rete la pandan l te mouri. Li chwazi fè sa pou ou, li chwazi fè sa pou mwen, e nou dwe swiv li nan tout lavi nou, paske li merite, li merite lavi nou. Men nou ka rive la dapre kwayans nou sèlman. Depi nou kwè, nou pral batize nan dlo, nou pral batize nan Sentespri, sa vle di tout sa nou ye, li anba otorite Sentespri, e kounye a, nou ka mennen yon lòt lavi. 2 Korentyen chapit 5 vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, kòman ou ka viv nan Kris la? Ou bezwen mouri nan batèm, ou bezwen mouri dapre kiyès ou te ye, kounye a ou ka leve vivan ankò. 2 Korentyen chapit 5 vèsè 17, si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt. Ou pa menm konnen moun sa a ankò. Se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Dènye vèsè nou ka li ansanm, Jan, chapit premye, vèsè 12. Men, sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, ap pale de Jezi, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Annou antre pi fon toujou nan idantite pitit Bondye yo. Mwen menm, m se yon pitit Bondye, m pa ta renmen yon lòt lavi nenpòt lòt kote. Pito mwen antre nan kay Bondye a pase m wa nan mil peyi. M pa bezwen sa, men m bezwen prezans Papa m. M bezwen konnen mwen se youn nan pitit Bondye yo. M espere ke nou tout resevwa pawòl Bondye nan kè nou jodi a. Si nou ap fè di, si ou gen yon goumen, si ou gen yon batay anndan tèt ou, anndan kè ou, èske ou se yon pitit Bondye vre? Sèlman soumèt, sèlman rele Papa Bondye, di, m pa ka fè sa, m pa ka fòse antre wayòm Bondye, m pa ka priye ase, m pa ka bay ase lajan, m pa ka sèvi Bondye ase, men m bezwen soumèt anba otorite Sentespri a. M bezwen soumèt anba kiyès ki Jezi. Mwen kwè ou fè travay nan lavi ou sou latè, ou fè travay sou lakwa, e se san ou sèlman Jezi ki netwaye m. Se san ou sèlman Jezi ki fè m fèt yon dezyèm fwa. E nou di Bondye mèsi pou sa. Amen e amen. Bondye beni tout moun. Mwen felisite ou pou kontinye swiv nan etid sa. Gen anpil sijè pou kontinye devwale, pou kontinye etidye. M konnen sijè sa yo kapab fon e li mande tan pou nou konprann yo. Ok, pran videyo sa, repase l, retounen l lè ou gen tan, epi ouvri Bib ou. Fòk ou ouvri Bib ou avè l, pa sèlman tande m, men fòk ou ouvri Bib la pou verifye vèsè yo, pou chache verite pou kont ou. Ok, pou lòt semèn, men devwa k ap vini, tande byen nan vèsè yo, ou ka ekri sa nan kaye ou, pou ou ka li l avan vandredi pwochen. Matye chapit 4, vèsè 12 a 25. Matye chapit 12, vèsè premye a 32. Mak chapit premye, 21, rive chapit 3, vèsè 34. Lik chapit 5, vèsè 12, rive chapit 6, vèsè 49. Epi Jan chapit 4, vèsè 46, rive nan chapit 5, vèsè 47. Ok, se yon pi gwo lis nan vèsè yo, men ou gen 7 jou pou li l, ou ka pran kèk bagay chak jou, li l pandan yon ti jan chak jou, epi nan 7 jou ankò, li p ap twò difisil pou li tout nèt. Ok? Bondye avè w, Sentespri Bondye avè w, ke benediksyon Jezi rete sou ou menm, e m toujou priye pou prezans li kapab ouvri konesans ou plis an plis, pou w gen yon revelasyon de kiyès ki Bondye nan lavi w. Amen.